Lakay gran nèg lè yo separe manje yo mete l nan gwo bòl. Tout moun vini w sèvi tèt ou. Lakay malere a menm chaje bòl plizyè koulè. Chak moun gon bòl diferan. Jou manje nan bòl ki pa pou ou tande a a. Bay mwen nan pye. Bay mwen nan pye. Mwen nan bout mwen mwen nan. Jezi, koulè jaune ou te ba mango a, gon aktris ki pranl wi, gade nan nenl pou wè, men li wi. Jezi men pitit gason w m razè m bezwen lajan m bezwen achte kay ki gen bèl jakouzi anndan l bèl lakou papa men mwen wi pitit gason w bezwen lajan wi papa èske di m non kisa w fè avèk lanmò menm ou voye l an vakans pou konbyen mwa men papa m lè l malad li poko janm ka mouri m bezwen al vann tè wi papa. Oh, m pa konprann. Sa w genyen? Ki mòd renmen sa? Bon, ou pase ou wè m ap bo ansanm avèk on lòt nèg, ou pa fè jalouzi pou mwen? Ou pa pale, ou pa fache, ou pa anyen. An twonpe w t ap twonpe m la? Wi. Oh. Bon, kounya, Paola, si Jezi ki Jezi li pran w, li mete w nan jaden Dedenn, li di w pa manje fwi a, ou manje l. Bon, si Jezi ou pa respekte, kiyès ou pral respekte? Mwen menm? Kounya mwen k pral di w pa twonpe m? M te gentan konnen w t ap twonpe m. Kontinye twonpe m tande. Manman w. Aktris fanm kap fè it nan moman lap pede fè antèman son sèkèy la men li wi. Bondye fè w wè Blondine, ou wè Florence, ou wè Bedjine, ou wè Rutshelle. Epi w vin antre nan HMI san bounda, men li wi. Kaka voye a. Sa w gen la cheri? Sa w gen w ap kriye a? Bebe, sa w gen? Mari m nan ka sou telefòn mwen, li wè yon mesaj ou voye ban mwen, pa de kou l pa ban mwen non, pa tout lam yo wouj. Oh oh! Kòmsi misye ap fè jalouzi poutèt nonm avè w la? Wi. Gad on tenten mesye. Cheri ou konn sa k pase? Pou derespektan misye fè a, ou mèt kite avè l. Jezi! M ap ba w lòt nèg. Papa, avan yè m ap kwit on ti diri, gaz la anba l, li pa menm gentan fini dlo. M tou mete sik ak kanèl avèk lèt ladann m tou fè l sèvi yon labouyi diri. Silvouplè ou menm ki gen tout pouvwa, fè yon loray tonbe sou tout zanmi m ak fanmi m ki di m ap byen pase nan Sendomeng yo non. Bonswa Sanon. Kòman w ye cheri? Poukisa bebe? Bon, chak jou m ap koze avè w, ou pa janm. Oh, sa k ap pase la? Cheri, ban m di w. Ou konn sa m vin di w la jodi an? Yè swa, m fè yon rèv. Pa di m se ou fè yon rèv. Mwen m reponn ou renmen. Ou fè rèv cheri. Bon, e chak konn fè rèv cheri, lò fin ou di ou fè rèv. Ah, bebe, ou pa konnen nan lanmou an nou toujou di, yè swa m fè yon rèv, m reve m wè m renmen avè w. Bon, sa gen la? Eh, ou renmen avè m. Oh, li renmen avè m. Jodi a ou. Jodi a cheri, m deside pou m renmen avè w. Ou deside pou renmen avè m? Ok. Sa w ap manje pita? Talè cheri. Wi, m ap manje pita pòy cheri. Kapòy. Pa l ap fè k ap manje l wi kounya ki ta gen foli kouri. Bebe prèv la m vin ba ou wi. M vle renmen avè w. Ou vle renmen avè m? Wi. Enben, w a gentan ban m prèv la demen. Jesus is Lord! Avanse vin pou. Vini. Wè isit la. Wi papa. Sa w bezwen w ap jwenn. Pa gen pwoblèm papa. E sa nou bezwen menm wi. Ok. Nou vin pou yon chanèl. Wi. Ok. Wè isit la pa gen sa nou pa bay gason. Nou bay tout sa w vle chans. Ok. Di istwa w la. Ou menm jèn gason apwoche. Bò isit, sa w bezwen, e pa chanèl nou, chanèl nou gen pwoblèm. Wi, chanèl nou gen pwoblèm, papa. Avanse, gason. Kèt ou! Bò isit la, nou jere moun nan tout sans, pitit gason. Ya, papa, m konnen w ap ba nou sèvis, papa. Ok, gason. Ok! Gason, nou pral travay. N ap atake pou le nò, pou le sid, pou le sidès, pou le nòdwès. Pou grann Sentàn ki fè fanm cho, se yo menm ki fredi yo. Jèn gason sa yo vini la pou pwoblèm chanèl. Yo cho anpil, e m konnen se yo ki fredi gason, se yo ki fredi fanm. Men yo vin la, travay sa m konnen l sou kont ou. Nou pral kòmanse travay pou yo. Mesye yo di yo chanèl. Papa! An palan de sa papa, de ki chanèl w ap pale papa? Kòman de ki chanèl la? E pa chanèl nou di nou chanèl, ou konprann, nou chanèl sa vle di nou cho, nou wè nan tout fanm. M pa konprann ki, m pa konprann ki kaka bòkò sa ap banm. M tande nou chanèl anpil, nou chanèl anpil. Banm di nou, de ki chanèl n ap pale? Papa! Se de chanèl YouTube n ap pale wi papa, de bagay rezo wi papa, sinema papa! Pèp ayisyen di konsa, lè 2 fanmi fè bagay, yo se ras kabrit. Epi m ap plimen w ap rele m papi, sa w ye, ras kochon? Pitit gran nèg la lè l grangou, li parèt kot manman l. Maman, la nourriture n'a pas encore prêt? Manman reponn li, Oui mon fils, attends-moi un instant. Pitit malere a menm kou chatè ou wè l se. Tann li pitit li preske bon. M ap fout kraze kiyè a.